Salut zanmim yo kòman nou ye nou anfòm jodi a m pral moutre nou yon ji spesyal avèk sitwon e jenjanm e ji sa ki ap pèmèt nou pèdi pwa yon moun ki gwo e ki ta renmen desann nan pwa yo ou kapab itilize e jenjanm lan epi ou itilize sitwon an. E jenjanm lan wap pran li, e wap pran jenjanm lan, epi wap pran sitwon an, epi wap pran yon po dlo, nou wèl, nap pran yon po dlo, epi tou nap pran jenjanm lan nou koupe li, nap koupe jenjanm lan, èske nou wè? Ou mete l nan yon plat, wap koupe li, ou fin tronse jenjanm lan nèt, wèl, nap tronse li la, ok. Nou wè konbyen bout mwen ap fèl fè. Li fè 3 bout la, 4. Ok. Ok. Sa vle di nou ap koupe yo. Ti mòso, pa ti mòso. Epi nou mete li nan po dlo a. Nou mete e jenjanm lan nan po dlo a. Nou koupe tout mòso jenjanm lan la. Nou mete li nan po dlo a. E ti rès sa k rete a, li pa enpòtan. Ok. Lè nou fini, nou pran sitwon an. Ok. Nou pran sitwon an. Nou pral e pran po jenjanm lan, n ap gade nou wè dlo a gentan chanje a lèd de jenjanm lan ki ladann nan, li chanje, nou wè l. Epi nou pral vide l nan yon veso kote nou pral ka mete l sou yon fou oubyen sou recho ke ou itilize lakay ou oubyen nenpòt bagay depi li kapab chofe oubyen li kapab bouyi. Ok epi w ale la pou nou pral limen nou limen fou a. Ok. Yes. Nou koupe sitwon an epi nou prije sitwon an. Ok nou koupe sitwon nou prije li. Nou pran dlo a, nou pran dlo sitwon an. Men n ap bezwen yon sèl grenn sitwon avèk yon mòso jenjanm. Sa li bon pou moun ki bezwen pèdi pwa yo. Moun ki bezwen desann, ki twò gwo e ki bezwen desann. Ou itilize sa rapid vit, w ap desann. Ok? Nou bouyi l, nou bouyi yo ansanm, epi nou pran yon veso, yon paswa, nou koule l. Ok, nou pral koule l. Yon fason pou nou pa bwè l avèk kras. Tu vois, yon fason pou nou pa bwè l avèk kras. Sa e jenjanm lan nou sot bouyi la. Tu vois? Ok. Nou koule l pou nou retire ma yo, kras yo. Nou wè l? Kidonk, jenjanm lan toujou rete jenjanm, jis nou pran dlo a. Dlo a. Nou wè l? Kay kras yo, nou retire jis pou l pa tonbe nan ji a ke nou pral bwè a. Ok? Li pa bezwen twò plen, ok? Nan nivo sa a, konprann? Epi w vide sitwon an, dlo sitwon an kounya la. Ou melanje yo. Melanje yo. Wè, li vin bay yon koulè ki vrèman bèl. E lè w ap bwè l tou, li pa degoutan. Li vrèman gou, se te kou, se tankou yon ji ke w t ap bwè. Ok, e ou mete yon ti gout bagay sa, m ap mete l nan deskripsyon an pou nou. M ap mete li nan deskripsyon videyo a. E moun ki konn bwè kafe, alò nou ka konnen sa, moun ki fè, ki konprann, moun ki fè sik, sitou yo pa itilize sik, yo itilize ti degout, sorry, m ap mete non an nan deskripsyon an pou nou. Ok, epi nou kite l frèt, wè l, nou kite l frèt, epi apre sa, nou ka bwè l. Nòmalman. Ebyen mezanmi se sa, se konsa. Beleza? sa, w ap just bay yon like, epi abòne, epi rete konekte avè nou, pataje l avèk zanmi w. Tchaw tchaw, a la pwochèn pou yon lòt videyo. Rete konekte avè nou, n ap tounen. Tchaw tchaw!